Kote nou al nou? Mwen menm ankò. Sa m fè patwon, mete machin. Kanpe la, kanpe jan n te kanpe an. La, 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 Lè w di yo pa ap gade w nan je a. Ann ale. Ou cho m kenbe w nan do. Ann ale. Ban m ekspresyon fi sa fè w la. Une visite sans retour. Yon gwo zarenyen. Sa ki mete ti yon koulèv devan. E, moun k ap swiv yo sèlman ki bezwen devan la, y ap mete. Rès moun yo e dèyè. Swiv mwen. Gade, yon nèg devan. On a terminé, mesdames, mademoiselles, messieurs, m fin avèk sèn sa, m mouri, je suis mort, je suis en enfer. Vini, nèg, oh! Malerèzman, reyalizatè a di m poko fini. Silans plato! Mete w kouche la. M te gon valiz anba pye m la. M te gon ti valiz la. Bèy valiz la, bèy valiz la. Bon, mwen kouche. Valiz la poko fin nan sèn nan non. Ah, men gen istwa. Silans, silans. Gade ankò. Men kite m, m konprann, gade, m konprann. Men, la. Ouh! Lanmò fè nwa, tande. Lanmò fè nwa. Lanmò vrèman fè nwa. Pou moun ki pa konn lanmò. Banm, banm. Banm, banm, banm kokanm. Fè vit, wi. Yeah. Banm, banm, banm kokanm. M ale, wi, men. Kote pou m fè la? Bon, mesdames, mademoiselles, messieurs, accrochez-vous pour l'information du tournage bientôt avec Léa Production. Epi nou genyen vlog Mister Xavier Vidéo. Enjoy, rete konekte sou channel la pou yon lòt vlog ankò. Ciao!